Bonjou, bonswa zanmi YouTube nou an. Tou depan de lè w ap koute videyo sa, nou salye nou. Jodi a nou pral montre w kòman kreye yon kont Gmail sou telefòn ou an 2020. Ou prale nan meni an. Lè w rive nan meni an, w ap chache kote Gmail ye, epi w ap pran Gmail. L ap verifye done la, w ap fè yon ti tann, epi w ap desann nan kreye kont. La, w ap chwazi kreye kont, y ap di w ki tip de kont ou pral itilize, swa pou ou oubyen pou yon antrepriz. W ap di pou mwen. Ou pran pou mwen, lè sa ou klike. W ap tann li monte, l ap ba w yon enfòmasyon, epi w ap mete non, prenon. W ap mete prenon ke w ap mete sou kont Gmail la. Mwen m mete Jojo, epi m mete tube. Kan m fini, m ap peze suivant. Apre suivant, m ap tann lòt enfòmasyon, di enfòmasyon jeneral, m sezi dat de nesans avèk sèks. W ap mete bon enfòmasyon, tankou mwen, m ap mete enfòmasyon, bon enfòmasyon. La, e si w vle, ou ka pa mete bon enfòmasyon. Men si w ap fè yon kont YouTube pwofesyonèl, ou dwe mete bon enfòmasyon. La, yo pwopoze m 2. Kounye a m pral eseye pou m wè si m ka mete 2 sa yo m ka manke renmen. Kounye a m ap kreye, m ap desann anba, m ap créer votre propre adresse. M ap pral eseye. Petèt ou ka eseye konsa, li pa janm pase. Se sa m pral fè la. Si pa pase, m ap chwazi yonn nan lòt yo. M ap eseye plizyè pou m ka plis alèz. Paske m pa tèlman renmen sa ki anlè yo. M ap eseye, m fè yon lòt eseye e li pa pase. Kounye a m ap oblije chwazi yonn nan anlè yo. M ap pran tube 665 lan. Kounye a la, pou modpas la, zanmi pa m yo, pou modpas, pa mete modpas ki trè fasil. E fò n mete modpas pou n kapab ki yon ti jan gen plizyè karaktè. Ki gen plizyè karaktè, m te ka di gen senbòl, gen chif, gen lèt. Melanje tout bagay yo nèt. Tankou mwen, m mete YouTube, Gmail, e m mete EEE, ki se senbòl, epi m ap mete chif, m mete 10. Kounye a la, y ap mande pou m konfime l. M ap konfime l, YouTube, Gmail, EEE, epi 10. Pa mete non tankou ou rele Ti Mamoun, ou mete Ti Mamoun. Non, fò w mete senbòl 10 pou w kapab sekirize nòmalman. Pa mete modpas ki fasil. Epi w ap wè e tou kreye la yon fwa. Ou fè suivant, apre sa ou di w aksepte kondisyon yo. Mèsi deja paske w epi mèsi deja paske w gade videyo a. A la pwochèn. M swete w pataje videyo a. Mèsi, mèsi, mèsi.